Woodmark Decimus fèt 27 jiyè 1992, ki te yon lendi nan zòn Foucha, la li grandi pandan yon sèten tan. Aprè sa, li rive travèse Dezyèm Avni, la li veki adolesans li. Aprè, li te vin travèse nan ri Lantèman. Pandan etid segondè li nan lise Tousen, li te vin devlope yon lanmou pou mizik, li te vle fè yon karyè nan rap. Pandan l ap grandi, Bondye fè l kado yon bèl pitit fi ki se Woodlade. Depi lontan, Woodmack te toujou gen lanmou pou odyovizyèl, kote li pase de atis a reyalizatè. La te fè n wè ke ak mizik nou destine. Men kounya sou chemen siksè a nou prè pou n aksede. Pandan n ap fè yo fè diferans ant kasèt ak CD. Avan ke m te vin reyalizatè, m te konn fè mizik, m te yon rapè. Malgre l toujou ap sapata, pou n rekonstwi wi sa pa ta. Se mwen, se ou, se nou, e sa pa ta dwe pran 1001 ane, ann kòmanse jodi a. Konsa na va pwouve ke se pa nou ki pèp ki modi a. Yon bon bout tan, 10 an depi an 2014 ke m rankontre avèk ansanm avèk Carel. Aprè yon tweet ke l te fin fè sou Twitter, li te bezwen yon kameramann jis pou plezi kanaval e mwen te jis mande l ki aptitid pou moun nan ta ka genyen pou l te ka jwenn pòs sa. E se te osi senp paske mwen m te gentan pare. Jeune Richard, Jean Gaben, se yon prèske tout moun toujou ap kolabore bay. Woodmack reyalize on pil ak on pakèt videyo pou atis ayisyen kou etranje, tankou, Fresh La, Roody Roodboy, Jeff Prosper, Izolan, Dona, J-Beatz, Ray Raymond, Mechans-T, Nadia Faubert, Mister Chaff, Haiti, Badi Kamal, Atis Panch, Olivier Martelly, Tony Mix, pou n site sa yo sèlman. Yo, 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 mwen tèlman sot pran plezi m la kounya sou lalin devan Fanfan. Sa w gen pou bwè? Ou ka di sa ou pa gen prestij? Sèlman? Woodmax se yon jèn ki fasil a kotwaye. Li bay tout moun menm apresyasyon, li pa yon moun ki egoyis, depi l bò kote w, w ap viv. Li pa bezwen rekonèt ou pou l met lajwa sou lèv ou. Ann viv kèk ti moman plezi lè l ak baz li. Banm ti bout bibèt la Zenith. Ok, on ne va pas compter, on va juste laisser le faire. Ok, on va commencer après 4. 1, 2, 3 et 4. Manman! 2, 3 et 4. manman, e nou manman, e nou papa, e nou papa. Hey sa! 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 E ou manman! E ou manman! E ou papa! E ou papa! Bon, ale, pa fè kaka non! Wè sa, wè li bon, wè sa, sa fò sou stage. Ou di stage la konnen nan tèt, mwen k ap prezante emisyon. Epi li di kote w la ou MC. Ann ale, ti gason, ann ale, ti gason. You get it? Li pa menm ka pran l. Ota, ota, papa. Ota. Li te ka kalifye menm de pi enpòtan pou li menm avèk moun yo. Se travay si. Hey, sa k ap fèt? Se Woodman k ap salye w. Pa bliye samdi sa ki se samdi 27 la nan la soirée à partir de 8 heures du soir, m ap envite w nan yon block party ke m ap òganize ki batize Neon Globe Block Party. Happy birthday to you my brother Wood, ke good la pwoteje w fè w vanse pou pi devan nan chemen siksè a. Mwen swete w yon joyeux anniversaire e konnen ke map toujou fyè de ou e toujou renmen w. Jodi a se fèt Breda, Woodmark, Wood Design, Team Papillon avè w, enjoy brother. Bòn fèt bòn fèt Breda! Ke Bondye kontinye baw lasante baz pou reyalize anpil bèl bagay nan viw. Yo Woodmark frèm toutan man so happy birthday man yow rete moun ou ye a epi tout bon bagay yo m konn jou sa m pral boulel plap baww. Yes yes what up M swete w bòn fèt brother Byen fete amize w trip enjoy. Bonne fête Meilleurs vœux tout bon bagay yo nèt pou ou. Hello chachou sa kap fèt nou konn sa li ye deja wi ayayay hehehey 27 juillet li ye wi pa gen lòt birthday to you solid one love. Jodi a se fèt on gran frè, on zanmi, Woodmark Decimus. Yo, enjoy jou an man, so, e m swete w tout bon bagay yo, ke Bondye toujou beni w man, e ke l mete sajès lakay ou plis toujou, ke jan w genyen l lan, ou konn sa l ye deja, Samir de Belan, Team Papillon dèyè w, enjoy your day man, happy birthday bro. M pa gen bèl vwa pou m ta chante pou ou pitit. Joyeux anniversaire. Ke Bondye ranpli w avèk sajès li, entèlijans. Ke Bondye miltipliye byen byen dèzane atò sou tèt ou. Konprann? Ke l gade ou, ke l kouvri w anba manto de gras li. Konprann? Joyeux anniversaire mon fils chéri, je t'aime beaucoup. Brother on fwa, brother toutan. Jodi a e fèt ou fè, enjoy boule jou a plat, ou konn sa reprezante man, eklate. M espere ke ou byen gras a Dye, m ap swete w bon anivèsè, m swete ke Bondye beni w, pwoteje w, li toujou kenbe w, ke li ou jwenn plis fòs pou fè tout sa w ap fè yo. Ane sa ke ou pap ka gen fèt, pap ka gen neon glow, men sa pa chalè paske m konnen Team Papillon pap kite jou a pase konsa. Bon anivèsè Big sista. Hello, happy birthday papi, que Dieu te garde, que Dieu te bénisse, je t'aime tous. I love you, petit papi chéri, I love you. Gade yon taktik nèg yo. Gade yon taktik nèg yo anplwaye.